Wi, a tout kè m. Wi, pastè Demiex. Demiex kite m. Anabelle anba live la wi. Kite m Demiex tande a tout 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 kalezo la. Milova map wè map tou fin live la m pa bezwen di paske janm sa di konsa Milova son moun m renmen men Milova la kòmsi se sa ou just renmen pou met bag kòmsi ou on fanm ou just renmen pou met bag ou swiv il suffit kòmsi ou paka di moun nan kijan ou renmen l yo met jèn jan ou konprann omwen lèm kwaze avèw Milova men kijan m santim ou konprann dèfwa m anvi pale avèw m pa kapab timidite anvayim pale on ti pawòl on ti pawòl. M pa tap fè yon lanmou kòmsi sou rezo kòmsi yon relasyon sou rezo sosyo avèl. Gen kèk bagay prive. Paske gen bagay map di l, gen bagay map di l, gen bagay map di l m pa vle kòmsi pou lòt moun tande paske mennaj li ap gad show a kanmenm Demi-Ex. Ou pa ka vin eseye pyeje m nan yon fason konsa. Nan banm di w, telefòn m genyen an, iPhone 11 m genyen li rele pòtab. Ay telefòn pa m, nèg pa konn al ladan. A vle di m ka ekri w nenpòt jan m vle. Waw! Genlè, genlè Bondye ap tande priyè m wi. Yo mete w alèz, yo mete w alèz kounya jwèt nan men w. Ou fè twòp, ou pa, ou pa, ou bat kò w twòp. Non, oh, non, moun nan mete m alèz, talè lè nou fin la m pral ekri l, men m pap, m pap di w anyen la. M pa, paske tout relasyon m wè ki rezo sosyo konnen yo m wè tout kraze, m pa konn si e fanatik Zanmi, nou pa mande w, tande, pa gen moun ki mande w pou al fè relasyon rezo sosyo. Yo di w, yo di w eksprime w devan fanm nan. M pap eksprime, m eksprime m deja. Ou gen dwa wè pa nan sans m eksprime m deja. Ok. Milova, ou satisfè? Ou satisfè Milova? Non, m pa, Kalezo pa di m anyen. Non, Milova, w ap pran m pou joujou kounya. Non, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Ou konnen m gen yon relasyon, ou pa konn kòman relasyon m ye. Donk ou pa konn si mwen menm avèk Amos nou pa kite, ou pa konn si se pa relasyon pwofesyonèl nou kenbe, ou pa konnen. E pa vre. Ou konnen, ou konnen son nèg ki, e pa vre, pa, pa, pa vin banm sa. On nèg, ou di konsa, ou konnen son nèg ki kisa? On gon nèg kap pale la. On nèg ki kisa? Ki panse anpil. Monchè, m gen enpresyon Kalezo gèlè bwè on bagay ki pa fèl byen, li sou. Misye gon ti dlo l bwè. Misye gon dlo, on dlo kokoye. Èske pou la premyè fwa ou konnen ke m renmen w? Wi premye fwa wi m tande w di bagay sa wi. Ah Milova wap plede wi. E ti video ki te lage lèm te nan show Demi ex ou te wè lèm te di konsa m renmen w nan ou di pou premye fwa. Ah ok sa fè 2 fwa sa fè 2 fwa. Ok ok Poukisa ou pa janm ekri Milova prive? Kòmsi de fas a fas. Bon sendomeng men ayiti menm. Men ayiti m tap viv. Ou pa kalezo tout jounen m nan tounaj avèk kalezo dènyè ti pa janm dim anyen non. Kalezo banm di w konnen m pa gen tan mwen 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 sou tout Facebook tout YouTube tout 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 Instagram. Sa sa w genyen menm? Talè, talè, talè. No, no, m pa vin la. Kite m, kite m jere dosye sa la. Bebe, n ap pale sa an prive amou. Ok. Hey, Milova, èske misye konn di sa pri a de? Non. M toujou kwaze Kalezo a de. Kalezo, ou konn di Milova sa a de? Mwen menm? Wi. Hey. Milova, Milova, Milova wè sa nan mwen. E m pa di l sa e m fè l santi sa. Lè m wè avè l pou jan m ba l kòmsi jan m jan m jan m ye avè l, jan m ap ba l love la, li wè sa. Ki love kalezo? Milova babe bon gen kèk bagay nou pa ka pale la nou pap pale de sa yo. Antouka kalezo pa janm dim anyen menm ekri kalezo ap ekrim li timid map pale nan kòl video a kalezo li paka dim anyen kalezo pa janm dim anyen. Dlo plen bouch li. Ou pa janm dim anyen kalezo wap di wap di ou pwouvem ak kisa ou pwouvem nan. Èske w renmen m toujou Kalezo? Milova, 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 tande, tande m byen. Kalezo se nèg. Li jwenn nan yon fanm. Fanm nan fin bo l, fanm nan kouche l pou l retire mayo sou li. Li di, e prank, bebe prank, bebe. Bon, ok, Kalezo, èske w renmen m tout bon? Kòm, kòm se renmen s on sòt de repetisyon l ye, m ap redi w li ankò, m renmen w tout bon. Ou damou m? Sa ki te damou dèyè bo tèt mwen pati. Ok, koze avè m. Non, ou pa ka di m koze avè w. Oh! Kechou pozo. Kòman koze avè m kalezo? Non, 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 non. Ay nan jwèt w ap pase m la. Ou pa konn lontan lò timoun, lè granmoun ap pase w nan jwèt. Oh bebe, l ap rele w. M pa pase w nan jwèt, ou nan kontak mwen, ou pa janm di m anyen, ou pa janm bagay. E se lè m ap pale a Nicky ou pran telefòn ou di 2 mwa apre sa m ba ou ankò. Ok, e pa la m ap pale avè w men n ap pale an prive. Kalezo pa vle koze timoun. Dèmi ex ou tande? Milova mèsi Milova kilè wap pase nan 100% live. Nenpòt lè w vle wi, m disponib wi. Mèsi mèsi anpil cheri mèsi anpil wi e m te vle m vrèman kontan paske e Kalezo tap eksprime jan ah ou paka di anyen frè. Non talè talè fò fè bizou mwen avan w ale wi boo. Mwa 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 I love you. Ok boo. Ou pa bo tou? Ou pa bo tou menm? Widiana ou pa bezwen fè jalou non ou rate nèg la. Yo pa nan Widiana avèw. Yo pa nan Widiana avèw bo tou. Bo tou. Bo? Hein. Byen fèt. Milova, mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Dakò, bon m fini avèk isi. Mèsi anpil. Yo! Ti jèn. Yeah. Non, Milova mèt chame m wi li menm. Milova m pap gen pwoblèm. Depi w renmen fanm, lè w renmen fanm nan, fanm nan chame w, ou pap menm wè si l chame w non. Bro, ou mawozo anpil wi bro. E vre? E pa sèl ou k di m sa non. Sa tounen yon repetisyon nan zòrèy mwen detanzantan wi. Yo bro, m te kontan gen w, m pap tèlman rete non. Paske ou fè m wont wi la. Yo ou pa di fanm nan anyen non menn. M pa fè w wont monchè oh. Kòman m fè w wont nan? Ok, Kalezo, pou n fini pou n met yon dènye chalè nan live la, just di nou ki gou ji a te genyen. Sa sèlman pou n ka ale. Di nou sa. Ah, ban m tou ale zanmi m. Ban m. Kalezo, ah, di nou sa, di nou ki gou ji a te genyen. Monchè, kite m trankil tande. Yo bro, mèsi anpil wi menn. E nap wè kapitan wi. Di pou yo retire tit sa fè nèg dlo bòbòt la, e kalezo m rele. Mwen menm, mwen menm, mwen menm map rele w konsa nèg dlo bòbòt la. Si w pa vle rele m kalezo, ou mèt bay Tino ogou balendjo a. Men Mwen menm, map rele w, map rele w nèg dlo bòbòt la. Kalezo, nap wè kapital wi, map moute e. Anben ok, pa gen pwoblèm. Sa te fè m plezi anpil pou m te ansanm avèk ou. Bye, m ale paske m pa vle w rive sou lòt bagay avè m. Milova, bebe, m renmen w anpil. M pa kache di w sa. M gen yon jaden pòm k ap donnen anndan kè m pou ou. Apa e kounye w ap di l? Oh bon fanm nan m te timid lè m te wè fanm nan. E bagay ki pi di k mete w sou pi gwo presyon w pran e lè w renmen yon fanm lè fanm nan anfas ou bouch ou ap tranble w ap swe. E bagay ki bay remò anpil wi. Èske ou te gentan pè la? Eben banm ale tande. Anben ok mèsi anpil wi bro. Pa gen pwoblèm.